Depi yè maten mwen manje, yè oswa se yon gwo gode dlo sèl mwen bwè avan m dòmi pou fiyèl mwen pa pete. Cheri, m pa renmen lè w pale konsa non. Lè w pale konsa se zantray mwen k ap rache. Sa w genyen Valdo, sa w genyen? Pitit la leve la wi. Pitit la leve la wi. Ki moun ki ka pran mete l mezon pou l pa chante pawòl Bondye? Okay. Yes, it was a beautiful movie. It had many different lessons for young, old, for the church in general, so we can know how we need to act towards each other, how we need to, you know, break those generational curses. So we thank Brother Jean Marie for doing this wonderful film, and I can't wait for part two. Yeah! Ou wè movie sa, sa ekri nan memwa m, li pap janm efase. Bon, m vrèman reyèlman renmen fim nan. M te toujou di ke lè moun mete jèn fi deyò nan kay, e pa yon bagay li ye, because bèl fim sa fè nou reyalize kisa ki ka pase kòmsi devan zye nou kòm konsekans. Se yon bon fim, fim nan gen pwofon ladan l. Li gen anpil leson, anpil gwo leson. Le pli souvan vrèman, son fim nan montre w reyalite ki ap viv anndan legliz vrèman. Fim nan montre w kòman w dwe sipòte jèn yo. Lè nou wè timoun nan vini whatever jan li vini an, asepte l. Li vini ak pantalon dechire, asepte l. Li vini toutouni, asepte l. Paske yon jou se konsa nou te ye tou. Epi akoz de la pawòl nou tande nou vin chanje. Mwen ankouraje w kontinye fè fim toujou, kontinye ankouraje jèn yo, kontinye fè montre yo reyalite lavi a. M kontan fim nan, mwen viv li. Ke Bondye beni nou. Fim nan te bon, m renmen Jachel, m renmen tout bagay ladan l, m te renmen tout plot twist yo, chak pati ou di oh oh oh, gen anpil sipriz, so li te bon anpil. Bon. Yon bon mesaj monchè, anpil mesaj, e pa tèlman pou fidèl yo non, men pou pastè yo tou. Ou konprann? Fidèl pastè yo, paske li teach pastè yo kòman ke yo bezwen gen sajès pou yo trete pwoblèm yo. E kite m di w, ou se yon gwo predikatè wi man. M pa ka rete tann pou m wè nimewo 2 a. Se te trè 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 enteresan. E dènye priyè a te di li mande pou nou menm kretyen pou nou kapab imanis. Li mande ke pou nou kapab aprann, pou nou aprann renmen moun tout bon, non sèlman nan bouch, nan kè. Movie an se te reyalite, se te lavi ekstraòdinè. E ankò, movie an se anpil lavi moun k ap pase andan legliz la. So, m te vrèman renmen mesaj yo, se egzakteman mesaj konsa nou bezwen nan kominote ayisyèn men kretyèn nan tou. Anpil dèfwa, si timoun yo gen oryantasyon, jèn yo, jenès lan gen anpil bagay ke yo pap fè. Paran nou yo, lè yo pa renmen chemen ke jenès la pran, lanmou yo gen pou yo dèfwa konn fè yo pa ka sitirè sa y ap fè a, men an reyalite, menm jan nou te wè mesaj lan ki di nan fim lan, se avèk dousè pou yo reprimande yo. So n ap priye Bondye pou Bondye bay ansyen nou yo dousè pou bay jenès lan, pou reprimande yo avèk lanmou, pou yo pa fè yo kouri kite kay lan. Dèfwa. Fim nan se yon trè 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 bon fim ki tonbe nan yon bon moman paske kominote a vrèman vrèman bezwen aprann de bagay sa yo pou konsyantize, bezwen moun ki pou konsyantize yo, menm si ou konnen dèfwa nou tande prèch, nou tande prèch, nou tande chan vrèman, men toutan nou pa jwenn yon bagay ki pou kòmsi ki ekspoze nou vrèman avè reyalite a, n ap manke vrèman sezi. Kòmsi sa k ap pase yo nan mitan nou, n ap manke sezi yo vrèman. Nou di Bondye mèsi pou enspirasyon ke l bay frè nou, konpè nou Jean Marie Papin. Wi, monchè, fim nan te byen tonbe, m espere dezyèm pati a va vini touswit e ou va anplwaye plis moun paske m konnen ou gen kòb. So, ou va anplwaye plis moun e si w ta jwenn lòt aktè kòm mwen menm konsa, petèt m te ka al tire wòch pou ou. Ay, bon bagay, kontinye travay. Monchè, se yon bon reyalizatè w ye wi. M espere Bondye ba w bon bagay pi fò. Li vrèman enteresan, men nou te dwe lè w fin pale la epi te envite moun yo pou dezyèm pati a, paske a swiv. Paske depi w fin wè premye pati a, l ap enpòtan pou w kapab wè dezyèm pati a. Thank you. Bon travay. Oh non, wonderful. Yes, wonderful. Donk, gwo mesaj ladan. Epi vrèman, sa se mesaj sa nou bezwen kounye a. Pou jenès yo k ap kapab gaye deyò a, e kapab vrèman, vrèman konpòte yo. E sitou vrèman sa ki fiyanse oubyen kèlken ki renmen, pou pa kouri vrèman al afwonte yo, men pou pran rezèv. Tann maryaj.